kalm, m ale dan lapè. Gon ti pitit ki ouvri, li mande kiyès. M pa t vle timoun nan, m pa t vle pou l tande se non m, pou l pa sòti, mwen di se Bill. Epi li di mande moun nan ki Bill sa. M di Bill, Jill, m di se Jill. Li mande ki di moun nan pou moun nan bay last name li. M di Jill Biden. Epi apre sa, li konnen lè e madan Biden ki te deyò a vre. Li sòti. Lè l sòti, li di kiyès ou ye? Li fè kòmsi li pa konnen m vre. Li mande kiyès ou ye? M di Natacha se Armine wi. M di se Armine. Li di ki Armine? M di Armine ou gen 500 dola pou mwen. Pou pwomot mizik mwen, ou pa ni pwomot mizik mwen, ou pa ni ban m kòb mwen. Kisa w ap fè? Tuesday, April 26. Mwen di konsa, salut Natacha. Je prends une pause avec la musique. Je suis retournée à l'école. Je suis sur le point de vendre l'album. Donc, pouvez-vous me retourner les 500 dollars, s'il vous plaît? Je regrette que ça n'a pas marché. Paske mwen menm, m adrese l konsa paske m wè se yon moun ki frekan, epi pou l pa panse ke se zanmi l ke m ye. Donk, ou wè m pa menm titwaye l non, mwen vouvwaye l. Paske m wè se yon vye frekan, foli frekan, foli zuzu, yon vòlè zuzu ke l ye. Donk, m adrese l konsa. Li di, mezanmi, mezanmi, men repons pa l la ki an blan. Mezanmi, cheri, li pa fasil non. Lajan pwomosyon depi se pa mwen ki koz, mwen pa retounen li. El Bundado. Bon egzèsis m fè konsa. Gon lòt egzèsis m fè iiuuu iiuuu. Egzèsis mwen. Mwen kan kleren kite mwen reponn tande. Mwen vye koupè blòk. Banm kilè wap bay. Anmwey.